Jodi a nou pral pale de yon lejand ki make mizik ayisyèn nan ak talan l. Tout moun konnen sou non Mikaben. Nan videyo sa, nou pral dekouvri ki kote Mikaben te fèt, kiyès fanmi li ye, kijan li te konstwi karyè mizikal li, kijan li te mouri, ansanm ak sa yo konnen piblikman sou patrimwàn li. Rete avèk nou jouk nan fen videyo a pou w pa rate okenn detay sou lavi gwo atis sa a. Bonjou tout fanmi Verite Atis Lakay. Mwen kontan resevwa nou ankò pou yon nouvo emisyon kote n ap kontinye dekouvri lavi ak istwa kèk nan gwo pèsonalite ayisyen. Michael Benjamin, oswa Mikaben, te fèt yon 27 jen 1981 nan Pòtoprens. Li te grandi nan yon fanmi kote mizik te deja gen yon gwo plas. Papa li ki se yon chantè lejandè, n ap pale de Lionel Benjamin, youn nan pi gwo non nan mizik ayisyèn nan. Depi li te timoun, Mikaben te moutre yon gwo enterè pou mizik, sa ki te pèmèt li devlope talan li byen bonè. Pandan karyè li, Mikaben te briye kòm chantè, konpozitè, mizisyen ak pwodiktè. Li te jwe plizyè enstriman, tankou pyano ak gita. Li te kolabore ak anpil gwo atis ayisyen epi li te travay ak plizyè gwoup mizikal ki gen renome. Mizik li yo te touche anpil moun gras ak mesaj li yo, bèl melodi yo ak kalite vokal li tou. Sou plan fanmi, Mikaben te marye ak Vanessa Benjamin. Yo te bati yon fanmi ansanm. Epi yo te gen yon premye pitit fi. E malerezman, Mikaben ta pral mouri kite Vanessa ansent ki ta pral fè yon lòt dezyèm pitit. Sanzoubliye ke Mikaben te deja genyen yon premye pitit gason. Fanmi li te toujou okipe yon plas enpòtan nan lavi li, e li te konn montre lanmou li pou madanm ni ak pitit li yo. Malerezman, 15 oktòb 2022, pandan li t ap patisipe nan yon konsè nan peyi Lafrans, Mikaben te tonbe sou sèn nan apre li te fin pèfòme. Malgre ekip medikal yo te entèvni rapidman, yo pa t rive sove lavi l. Dapre enfòmasyon ofisyèl yo, li te mouri apre yon kriz kadyak. Lanmò li te boulvèse fanatik li yo, kominote ayisyèn nan ak mond mizikal la an jeneral. Konsènan patrimwàn ni, nou kapab ap poze kesyon sa a, a konbyen fòtin li te estime? Èske Mikaben te gen byen imobilye, tankou biznis, kay ak machin? Konsènan patrimwàn ni oswa fòtin ni, pa gen okenn chif ofisyèl ki janm konfime sa. Gen plizyè estimasyon ki sikile sou entènèt, men yo pa verifye. Se poutèt sa, li pi saj pou di Mikaben te bati yon bèl karyè mizikal ki te pèmèt li viv de mizik. Men valè egzat patrimwàn ni pa janm rann piblik. Men sepandan, li te genyen pwòp kay li, li te genyen machin, e dapre enfòmasyon yo, Mikaben te gen biznis tou. Malgre lanmò li, mizik Mikaben kontinye viv, chante li yo toujou jwe nan radyo, sou platfòm dijital ak nan aktivite kiltirèl. Eritaj li kontinye enspire anpil jèn atis ayisyen. Michael Benjamin, pi koni sou non Mikaben, pa t sèlman yon chantè, li te yon atis konplè, yon konpozitè talantye ak yon moun ki te pote anpil fyète pou kilti ayisyèn nan. Menm si lavi li te fini twò bonè, travay li ak mizik li yo kontinye viv nan kè dè milyon moun. Mèsi paske nou te swiv videyo sa sou Verite Atis Lakay. Si nou te apresye kontni an, pa bliye like, abòne ak chèn nan, epi aktive klòch notifikasyon an pou nou pa rate lòt videyo sou lavi ak karyè gwo atis ak pèsonalite ayisyen yo. N a wè nan pwochen videyo a. Kenbe fèm!